Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjou, bonswa, bonjou, bonswa, bonjou tout moun, bonjou, se Madam Doujé k ap antre lakay ou avèk Rafrechi Memwa. Yon ribrik ki pase chak lè nou gen yon ti tan pou nou pale avèk kèk zanmi, pou nou fè tande vwa nou, paske nou menm tou nou konsène nan tou sa k ap di, nan tou sa k ap fèt nan peyi Dayiti. Ebyen, se yon plezi pou mwen antre jodi a avèk Rafrechi Memwa. Non pa m se Madam Doujé, ou konnen modòd la deja. Ribrik la se yon ribrik ki pase chak lè nou gen yon ti tan. Ebyen, si w pa tande nou, ale sou YouTube, tape Madam Doujé, w ap jwenn nou nan tout vèsyon nou fè ke w pa t gentan tande yo, w ap ka tande yo. E sesi, lè w pase sou chanèl sa a, ou ka abòne avèk nou, epi ou ka klike yon like, tankou tout mesye yo di, klike ti klòch la, montre m ou te pase, kite yon kòmantè, di m egzakteman kòman w apresye sa n ap fè a, paske nou pa gen lòt mwayen ke w ka apresye nou, se sèlman sa sèlman ou ka ede nou fè pou apresye nou nan sa n ap fè la. Jodi a se koze Anel Joseph, se de Anel Madam Doujé pral fè yon ti pale. M chwazi yon rap kreyòl. M chwazi yon rap kreyòl pou m te ka rantre nan emisyon sa a jodi a pou m fè yon ti pale. Poukisa m chwazi rap la, se paske ti mesye sa yo gen lontan yo t ap chante. Gwoup sa rele Masters. M pa sonje egzakteman tit mizik la ki se yon ti chans pou Ayiti. Ebyen nan yon ti chans pou Ayiti, tout moun ta sipoze mete men nan ti chans pou Ayiti a. Pou rezon sa, chak lè yon gwoup moun pale de Ayiti, mwen menm toujou, m toujou pran tan mwen pou m tande yo, mesaj yo. Pa bliye m di nou, mizik la se pa li ki enpòtan, se sa k ap di nan mizik la ki pou enterese w pou ka konprann èske pa gon mesaj klè ki voye chak kote moun sa yo chante. Premye bagay m pral fè jodi an la, m ap mete m byen ba pou m salye tout moun sa yo ki se rap kreyòl, paske yo menm, dèfwa yo pran de mizik angaje, yo pran de responsablite pou yo di sa yo vle, lè yo vle, kote yo vle, san ke yo pa pè anyen ditou. Mesye rasta yo, mwen salye nou, paske mesaj nou yo toujou fò, men sepandan, ta sanble se pa konsa mesaj la ta dwe rive lan zòrèy lòt zanmi, oubyen yo pa dekòde yo, oubyen yo pa konprann yo, oubyen yo pasif, yo fè kòmsi yo pa konprann. Epi jodi a, refleksyon pa m sou Anel Joseph, ki anba men lapolis kounyela a, ki t ap simen laterè nan kominote a. Premyèman, m pral di w sa se opinyon pa m, jan m santi m lan dosye a, se konsa m pral pale, ou pa bezwen atann ke m pral repete sa pèsonn lòt moun te di pou ou pou tande. Non, m ap fè refleksyon pa m lan jan m santi m, ou menm si w pa dakò avèk mwen, ou ka kite yon kòmantè sou chanèl la pou mwen pou m ka wè nan ki pozisyon w kanpe. Premye sa m pral fè nan rafrechi memwa, m pral mande jounalis nou yo, ki kote yo ye, ki kote yo kanpe egzakteman. M ta renmen konn sa. M pral mande dwa de lòm, dezyèm kesyon an, dwa de lòm, ki jan l fonksyone? Èske dwa de lòm se pou yon grenn moun oubyen pou tout moun an jeneral? Èske l pou Ayisyen an jeneral oubyen li gen yon gwoup moun li ka manifeste pou li epi gen yon lòt gwoup li pa pou li? Sa fè 2 kesyon. Twazyèm kesyon, m pral mande nou egzakteman sa nou vle, nou menm ki se Ayisyen, kisa nou vle? Kisa nou vle? M t ap renmen konnen kisa tout Ayisyen vle. Èske nou vle chanjman vre oubyen se sou lafòm lè n ap tande moun ap pale de chanjman, n ap pale de chanjman tou? Pale avèk mwen pou nou di m. Paske m pa ka konprann jan m tande jounalis avèk moun m rankontre tout wout mwen, videyo yo ap voye ban mwen, kòman m ap tande tout refleksyon medya nou yo, m pa konprann mwen menm. M pa konprann franchman. Franchman mwen m pa konprann. Poukisa k fè m pa konprann? Paske nou gon bon valè tan depi bandi ap fè ap fè lapli e le bo tan sou tè peyi Dayiti. Bandi gen pi gwo zam ke polis nasyonal ki se yon fòs legal. Bandi gen vwa nan tout radyo pou yo rele bay enfòmasyon, teworize yon pèp jan yo vle. Bandi an gen gwo chèf k ap kache avèk li pou kenbe l, pou sekirize l, pou fè yon seri de choz. Jodi a, m pa konprann refleksyon anpil moun, paske an depi de tou, menm lè w pa ta vle sekirite nan peyi a pou tèt pa w, ou ka bay tèt pa w sekirite, men gen lòt moun ki pa ka sekirize tèt yo. Yo bezwen sekirite nan peyi a pou yo antre nan peyi a lè yo vle, jan yo vle, kote yo vle, menm jan avèk tout lòt moun. Poukisa yon gwoup moun ka viv nan peyi a, gon lòt gwoup ki pa ka viv ladan? Sa k pase egzakteman? Èske peyi Dayiti bay dwa pou yon gwoup moun, epi gon lòt gwoup moun ki pa gen dwa viv ladan l? Poukisa anpil moun ka soti, y al kote yo vle, yo antre, yo soti, y al kote yo vle, tandike gon lòt gwoup moun menm, se kache pou yo kache lakay yo, pou yo pa ka soti? Èske sòl peyi a gon moun ki te ekri k ka viv, gen k pa ka viv? Se sa k te siyen nan akò a? M pa kwè sa. Men m gen yon konstitisyon devan m lan, m pa kwè sa. M kwè peyi Dayiti se yon peyi depi w pile tè sa, ou lib. Depi w pile peyi, tè peyi Dayiti a, ou lib. Se sa konstitisyon an di. M pa wè nou menm ki se Ayisyen pou n ta fè yon bann moun lib, gon bann lòt ki esklav, gon bann lòt ki pa ka viv, gon bann lòt k ap kouri, gon bann lòt ki pa ka egziste nan peyi a. Dwa de lòm pran vwa pou yo pale jodi an, m tande anpil refleksyon kote ke se vre Anèl gen gen mak sou li, Anèl toutouni, Anèl dwa Anèl vyole, tout bagay rive Anèl, se konsa m tande tout anpil moun ap pale, se refleksyon pa yo. Ebyen m pral poze dwa de lòm yon kesyon. Lè lapolis yo t ap tonbe, touye yo, boule yo, gwo jounen, bandi t ap touye yo a, kote dwa de lòm te ye? Polisye sa yo pa gen dwa tou? Lè yo pran yon gwoup timoun Site Solèy, yo touye tout moun sa yo, kraze Gran Ravin, yo kraze Kafou Fèy, moun pèdi fanmi yo, tout kalite moun mouri. Èske moun sa yo pa gen dwa tou? Kiyès ki defans moun sa yo ki mouri an? E kiyès ki touye yo? Bandi, epi bandi touye yo, epi jodi a la, nou menm ankò, nou menm ankò, nou menm ankò, n ap rele dèske lapolis te maltrete Anèl, daprè dwa Anèl genyen antanke moun. Se vre nou konnen Anèl gen dwa antanke moun, men nou pa ka blame polis yo tou. Nou pa ka blame lapolis pou jan nou t ap rele, n ap bay lapolis defi, polis la pa vo anyen paske yon ti Anèl, 13 milyon moun pa ka kenbe. Jodi a nou rantre, nou pran yon mikwo, epi n ap pale, n ap pale, n ap pale. Se kòmsi nou gentan bliye tout sa bandi fè nan peyi a sou nou, sou nou, sou do pitit nou, sou fanmi nou, sou zanmi nou. Se pa de grenn moun ki pa tonbe, se pa de polisye ki pa mouri, se pa de komisè ki pa mouri. Epi jodi a nou pran mikwo, se konsa nou reyaji. Nou prèske mande sanksyon pou lapolis paske lapolis kenbe yon grenn bandi, yon grenn bandi sa ki pa vo anyen ditou, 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 paske rès yo plis ke sa k la. Ebyen ou menm lè w pale konsa, ou bay bandi avantaj. Menm jan nou te konn ap ba yo mikwo pou n fè yo bay popilasyon an, pou n fè yo bay defi, nou fè yo bay lapolis defi, jodi a nou pran mikwo, nou menm ankò n ap pale fatra. Ta sanble nou nou manke yon kwomozòm ayisyen. Nou manke yon kwomozòm, paske Ayiti pa pou nou sèlman. Ayiti se yon bout tè tout moun lib ladan l. E sa k fè nou gen dwa a lapawòl. Ou gen dwa pou pale, men sepandan, lè w ta ap pale w se jounalis, m pa ka di w ou ta sipoze enpasyal, men w ta dwe gon objektif. Se kòmsi nou, on moun ap kòde, on lòt ap dekòde. Menm moun k ap mande yo pa gen sekirite a, yo renmen ensekirite a. Li bon pou nou. Si l pa t bon pou nou, jodi a nou pa ta ka ap rele dèyè lapolis ki arete on bandi. Ki fè fas avèk lapolis plizyè fwa deja, lapolis viktim, yo mouri, epi jodi a nou menm ankò, nou kanpe pou nou kanpe mòd jan sa. Sa vle di pitit moun sa yo ki al sèvi peyi a, se sèl yo menm ki rete kòm fòs peyi a, yo pa gen dwa yo menm. Yo pa gen dwa. Nou pa santi polis nasyonal la se yon polis ki saj anpil ki fè jiska mentnan gen Ayisyen ki rete sou tè a toujou. Nou pa konprann sa. Si polis la pa t vle metrize tèt yo pou yo te konnen pwofesyonèlman yo pa gen dwa fè nenpòt ki bagay. Pa t ap gen Ayisyen ki rete pou jan Ayisyen agresif. Poutan, polis la gen dwa pou l pwoteje w, men li gen dwa pou l defann tèt li tou, li gen dwa pou l fè, m pa konprann nou menm, e kòmsi nou bay lòt moun yo dwa, polisye a li menm li pa gen dwa. Kouman l pa gen dwa a? Bon, kounye a la, jan m tande nou ap pale a la, fòk yo ta pran sanksyon kont chèf lapolis la ki fè arete Arnel, jan m tande n ap pale a la, n ap fè yo revoke chèf polis la pou kalite gwosè travay sa, pou kantite lapè sa l ap mete nan peyi a. Enposib. Men Ayisyen nou enkonsyan. Nou enkonsyan anpil. Paske yon moun pa ka teworize tout moun sa nan yon peyi, lè fini jodi a la pou nou menm moun gentan pran mikwo pou n ap pale konsa. Antouka mwen m pa felisite nou ditou paske dwa imen se dwa pou tout moun e pa dwa yon grenn moun. Konstitisyon an bay tout moun dwa. Li pa fè eksepsyon. M ka konprann si gen kèk bagay ki mal pase o yo pa t dwe pran l lopital la. Kote pou yo t al pran l? Kote yo te ka jwenn? Yo mete 2 milyon de goud dèyè Arnel yo pa ka jwenn li non. Ebyen kounye a pandan yo jwenn li an, poutèt li malad lopital yo pa t dwe pran l? Men Ayisyen m respekte nou. Mwen menm m respekte nou, m retire chapo m, m mete l trè ba devan nou, m di nou mèsi paske jan m ap tande nou la, m ap kontinye tande nou pou m wè vrèman vre si yon moun pa degaje w pou kite peyi sa, kouman w pral fè viv nan mitan moun sa yo ki pa konn sa yo vle. Ensekite a bon pou nou. Li bon pou nou. Si l pa t bon pou nou, e pa konsa nou ta ye. Paske lè moun, ti machann yo pa ka pran lari, y ap teworize yon pèp, epi nou menm nou kanpe nou pran mikwo nou bay bandi. Nou bay bandi a mikwo pou l ka riposte kont lapolis, pou l bay lapolis defi. Jodi a lapolis ap met grif li deyò pou l fè tou sa l konnen pou l sekirize yon nasyon, epi nou menm n ap voye pawòl monte. Se kòmsi yo pa ta gen dwa fè dis fè dat. Antouka mezanmi, mwen menm m p ap rantre la a vre, paske m vin konprann nou. M konprann nou! M twò konprann. Men yon sèl bagay m ap mande nou. Bay Ayiti yon chans. Bay Ayiti yon chans paske jodi a, gen anpil moun ki ta renmen ret lakay yo. Gen anpil moun ki ta renmen chita lakay yo. Gen anpil moun ki ta renmen chita lakay yo. Gen anpil moun ki fatige k leve pitit yo, ki fin bourike leve pitit yo, epi jodi a yo gade wè pitit yo, pitit yo soti l pa rantre. Mezanmi, fò nou pran konsyans, yon peyi pa ka viv konsa. Yon peyi pa ka viv san lwa, san anyen pou tout moun ap fè sa yo vle, jan yo vle. Li pa ka fèt konsa. Nou p ap fè peyi. Si n ap fè peyi, nou pa ka fè l konsa. Se pou nou gen kouraj pou nou di ke nou menm medya, nou kraze peyi a. E nou menm ki met ansanm ki kraze peyi a. E nou k kraze peyi a. Paske gen de mesaj, si nou te fè yo pase, pèp la t ap tande nou. Se nou yo tande. Se nou menm ki gon pawòl negatif tout lasent jounen. N ap chante lan tèt yo. Nou kraze peyi a. E bandi a se fwi travay nou. Se nou k ankouraje yo vin bandi, olye nou ta ede yo soti, ba yo mwayen pou y al lekòl, fè yon seri de bagay pou yo, pou ede yo, nou ba yo zam, epi nou chita, n ap tagèt yo, n ap tigonnen yo, tout lasent jounen, n ap bat bravo pou yo, epi lè y ap touye yo, epi nou menm ankò, n ap vin pale. Se nou menm ki voye yo lan sa yo ye a. Nou menm menm. Men m mande gras pou Ayiti, gras pou pitit malerèz yo ki fin pase tout mizè, jodi a lè yo ta pran yon repo, epi se yo menm k ap tere pitit sa yo, se souf yo k ap koupe, gras pou yo avèk mesaj negatif nou yo nan peyi a. Sispann preche vyolans nan peyi a, sispann preche vyolans nan peyi a, pa gen lòt nasyon nan peyi a, se Ayisyen nou ye, nou se Ayisyen. Nou sipoze pran konsyans ke Ayisyen rete Ayisyen. Lè yo touye pitit zòt, ou menm se pou mete bab pou alatranp pou santi yo ka rive sou ou nenpòt ki lè. Lè w preche yon vyolans, li ka tounen vin jwenn ou. Tanpèt la ap vin jwenn ou. Nou mechan. Jodi a, si n kòmanse pale tenten dèske yo arete Anèl. Dèske Anèl petèt sibi. Kote valè moun misye tiye? Kote rès moun ki mouri yo? E kote rès bandi k deyò? Mwen menm m swete ke yo pa tiye Anèl pou yo ba l swen, pou yo fè l viv. Paske yon grenn Anèl se pa li menm ki pwoblèm lan. Se pou Anèl rete vivan, pou l geri, epi pou l al devan jistis, pou l pale, epi avèk tout lòt moun k ap simen terè yo pou yo arete yo tou. Si gen menm moun ki tranpe pou yo pran yo tou. Si gen gwo nèg ki lan dosye a pou yo pran yo tou. Vant nou mèt bouyi e pou yo pran nou tou, paske nou son bann sitirè, si pa gen sitirè, pa ka gen vòlè. Pa ka gen kidnaping san kidnapè. Pa ka gen kòripsyon san kòriptè. Pa gen vòlè san sitirè. M ap viv nan yon peyi kote yo di lè w wè yon bagay se pou w di yon bagay. Lakay nou se je wè bouch pe, je wè bouch pe a lè pou l fini nan venteyinyèm syèk pou nou fon lòt peyi. Jodi a m salye tout rastamann yo ki te toujou pran vwa yo pou yo pale. Pase lè yo pale yo menm yo pa pè mouri. Yo pa pè kouri, yo pa pè mouri, yo ka pran lari. Nou menm nou konn chita avèk plim nou dèyè biwo, n ap ekri bèl lèt, n ap pale an fransè pou pèp la pa konprann. Bagay sa yo fò yo fini nan kominote a. Fò yo fini. Paske fò gen yon lòt moun k ap di yon lòt bagay. M konnen nou p ap travay pou pèp. N ap travay o detriman pèp la. Paske tank peyi a pi cho, nou fè plis kòb. Tank peyi a pi cho, li pi bon pou nou. E konsa, e konsa li ye. E malerèz yo k ap mouri. E ti pèp la k ap soufri. E li, pitit li pa ka al lekòl. E li menm ki pa gen kote pou l kouri. Nou menm nou gen kote pou n ale. Pitit nou tout lòt kote. Sa yo fè, sa yo fè mal. Sa yo grav anpil. Yo grav. Yo grav anpil, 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 anpil nan kominote a. Yo grav. Prete m mikwo a tanpri pou m wè si m te kapab di de twa mo pou Ayiti. Gad on vye ti peyi pou Babilòn vin tonbe sou li. Fòk yo ta plat li, fòk yo ta kraze li. Yon kolonn lach k al an lafak, yon pakèt apach. Di dyab bonjou l ap manje w, pa di dyab bonjou l ap manje w. Bòdèm, chalababit, je mèt ap gade wè se pi fò peyi an US. Pandansetan, pèp la pa kab manje yon bon diri ak grès. Jenès, fòk nou kriye, rele, nou pa gen dwa pè pale. Lang nou se sèl zam nou posede pou n defann nou, peyi nou. Ann di yo bay sa w ka bay, pa pwomèt sa w pa bay. Nan ki granmoun sa yo ye? Nan ki kan pou n kanpe? Nou fin pa dekouvri se zafè pa yo y ap regle. Se pa tann dat kat la pral bat. N al an atak yon kolonn diplomat. Nou twò piti pou n konprann sa k ap fèt la. Je n pa klere ase pou n wè sa k ap pase la. Tout sa k ka wè yo fout tout kout milyon. Tout sa k ka goumen yo fout tout nan prizon. Jodi a pa twò piti pou yo fè m sispann egziste. Konnen yo ka di, ti bononm sa lang li twòp pou li, l pale twò gwo koze. Kite mele m yon nèg vle tiye m. Sa pa gade m yon nèg vle elimine m. Ou kab tiye kò a men w p ap kab tiye nanm nan. M pa pè pè pa sou tè sa, paske m gen Senyè a. Yon ti chans m ap mande, yon ti chans souple. Ban m yon ti chans. Si nou vle, peyi n se pa nou. Moun ki te lakay la, se te madam lan. Nou swete tout moun pase yon trè bòn jounen. Yon trè bòn nwit, sa pral depann ki kote ou ye. Mèsi anpil, pa bliye ke nou renmen w anpil nou menm, nou ta renmen sa chanje. Men pou l chanje, se nan linyon avèk lapè. Mèsi tout moun. Kèt moun sa yo genlè avèg, yo pa tande, yo pa wè, men yo wè tou senpleman lè yo gen negosyasyon lajan sèlman. Sepandan yo pa janm ka pa bese koute lè ti pèp la ap kriye pou lavi chè a bese. Tandiske pou valè èd nou gen ki rantre, m ap mande ki kote lajan sa yo pase. Men di mwen non ki kote yo kache. 57 dat 7 de syèk an syèk, ti nèg ap vin pi vòlè, vin pi akrèk, malfektè, magouyè, blofè, de jou an jou. Olye nou viv pi byen, n ap viv pi mal, jwèt la bosal. Toupatou moun ap mouri soufri grangou. Paske bann selene yo, bann san konsyans yo, pa janm vle ba peyi a yon chans. Nou di ase, n ap rele anmwe, lage peyi a tanpri souple ba nou chans. Mèsi tout moun, se te zanmi pa w la, Madam Douje ki te rantre lakay ou avèk rafrechi memwa. Nou swete ke w konprann mizik sa. Se Masters ki t ap chante alepòk, m pa sonje dat mizik la, men mizik sa rele Yon ti chans pou Ayiti. So, gwoup sa se yon gwoup rapè ki te nan Dèlma, je crois. E sesi, jodi a m retire chapo nan tèt mwen, tankou mesye yo konn di byen ba, e m kwaze de bra m pou m salye kouraj mesye sa yo. Nou di tout zanmi k ap tande nou, se pawòl ki nan mizik yo k pou enterese w, men se pa ritm mizik lan, yon fason pou w ka konprann sa k ap fèt la. Jodi a, nou konprann sa k ap fèt la. Nou konprann! Nou konprann trè byen jodi a, se konsa anpil moun reyaji, anpil moun ap fè analiz, nou byen konprann sa k ap fèt la. Nou konprann, nou se gran timoun, nou leve lan gran lakou, nou konprann sa k ap fèt la. Men sèlman, kale je w ou menm k ap tande, fè refleksyon pa w, gade ou menm. Chak moun ki fin pale, ou menm reflechi nan fason pa w pou w wè èske refleksyon sa yo se sa k ta dwe fèt, kòman sa ta dwe ye, ou menm vini avèk yon jijman pou w wè kijan sa ta dwe ye. Èske dwa moun nan se pou yon sèl moun, pou yon sèl gwoup moun, oubyen l pou tout moun an jeneral? Mèsi tout moun, se te zanmi pa w la, Madam Douje. Pa bliye abòne avèk nou, e ale sou chanèl la, tape Madam Douje, epi klike like pou nou, kite yon ti kòmantè, di n kijan w santi w, e mwen menm, m renmen w anpil.